Pitit, m te gentan pale w deja, m te gentan di w manzè pa bon moun, m te gentan di w manzè pa moun. Zen sa t ap gentan fini depi byen lontan deja, madanm. Zen sa t ap gentan fini depi byen lontan deja. Depi lè Blaze te pran telefòn nan nan men manzè l te bay ti patnè a dekòde l la. Ti patnè a pa t zanmi parenn nan. Lè konsa zen an te gentan pran chè nan men manzè deja. Ti patnè a pa t zanmi parenn nan. Lè konsa Blaze t ap gentan jwenn tout foto kò manzè, tout kote l ap voye videyo toutouni bay parenn nan, voye foto toutouni bay parenn. Lè konsa, si ti patnè a pa t zanmi parenn nan, Blaze te gentan gen tout foto, tout videyo sa yo deja. M te gentan di w manzè pa bon moun deja. But e ou k pa t vle kwè m. But m te di w li pa bon moun, e ou k pa t vle kwè m. Kounya w wè l kounya. Fanm Pòtoprens! Wouyy, anfen, tèt chaje pitit. Kounya m tande e pastè Blaze avèk parenn sa e lèt a sitwon wi. Lèt a sitwon moun sa yo ye. M pa ka di w, sanble pastè Blaze konnen bagay la, genlè bagay la l konnen, m pa konnen, m pa ka di w anyen, men m tande moun sa yo se lèt a sitwon. Siman pastè Blaze genlè konn bagay la. Antouka. Manzè tèlman mechan tou menm, sa wè kòman, sa wè kòman l ap mete parenn nan cho, m pa ka di parenn li non, m mèt di nonm li, ka mete nonm li an cho pou l ka mete Blaze deyò nan kay la pitit. E m pa ka di w si parenn nan se damou l gentan damou makomè sa konsa, ki fè l ap mache sou lòd li eta sa, rapid vit li gentan mare yon konplo li mete Blaze deyò nan kay la kareman ou menm sezi ou menm sezi. Antouka l te lè l te tan pou Blaze.